pral met tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou libere, pou nou bay peyi a yon lòt faz. N ap double fòs nou, n ap double fòs nou sitou. Vini chèf la la, se yon fòs li ye pou nou. Tande, sitou chèf lan kriye mesye, m vle fè nou konn sa. Chèf lan kriye, pa yon kriye, e pa yon kriye jwèt. Dlo k koule nan zye chèf la, se yon lapli li ye pou nou. Nou tout ap benyen anba l. Egzakteman. Nou se revolisyonè. Men, m ap voye yon pinga bay chak nèg ki vle itilize zam pou jere bagay pèsonèl yo. Imedyatman m konnen l, chèf, m pa anfas ou. Men pami nou, imedyatman gon nèg k ap fè sa ki enjis, li dwe jije. M pa di pouki, m pa di anyen, men sof ke m lanse yon mesaj. Chèf la fèk vini, chèf la fèk vini, gen bagay n ap pale aprè. Wè kijan nèg yo fokis lè yo di konsa, chak nèg si y al regle bagay pèsonèl yo a zam yo, y ap pini. Yo pa janm di se yo non ki fè sa. Yo pa di se yo. Ou pa agrave bagay yo, sa m bezwen. Y agrave deja. Bon mwen tout wi, m al met nan cho. Se depi lontan pran yon trèt ou ye, m konn sa depi lontan yon trèt ou ye wi. Sa rete nan li pou map ret nan li. Epi tou ou di wap touye m touye. Touye m ou fini. Ou pa ka met men nan. Ou pa ou renmen lòt jan ki te fèl kite a mennaj li an. M te fèl kite avèl, sak pou voye mwen te fèl kite. Paske m konnen ou trèt ou ye, paske m konnen ou. Ou wè ou kòmanse wè ou kòmanse nève m la, ou map fè w touye. Ap pale ak moun sa. Lage m! Lage m! Fè bak. Fè bak! Fè bak! Pran bwat la pou ou. Pran bwat la pou ou. Kòman pou m pran bwat la pou mwen? Zam ki nan men m pou mwen. M pa konn sa w ap di la non, fout ou deyò la. M pa prale san zam nan non. Enben m ap touye w la, e deyò! Ou mèt touye m paske zam ki nan men m nan e pou mwen li ye. Deyò! M pa fout ou deyò la? Zam ki nan men m nan e pou mwen. Zara m ap fout ou touye w la wi. Fout ou deyò la. Pran pòt la pou ou, deyò. Ouvè l pou ou. Zara deyò! Zara si m pap ka ale non. M pa konn sa w ap di m nan la, mwen m di w fout ou deyò la w ap vin di m w ap ka ale. W ap ka ale kisa? Dada, jan m te renmen w, jan w te renmen m, kounya ou wè sa l ap fè a li nesesè? Lè ou pou m ta di sa, paske ou te vin rale zam sou mwen, m pa t al rale zam sou ou. Ou ka fè w desann zam ou an? Talè a ou pa t wè jan w t ap bay li nan figi m, pou sa m pral desann deyò. La fanm nan ka fè jalouzi fè m t al pran zam ou, e pa mwen menm ki pran zam ou nan vre. Se pa mwen ki pran vre. La fanm fini a bagay sa. Fè bak, fè bak, deyò, soti. Pran pòt la pou ou. La pouse ou vle. Sa m pa bezwen tande deyò. Se pou mwen te rele pou te vin rale zam sou mwen. Fè bak pou mwen di nou m ap wè. Alo Jacky? Alo, Rafou? Wi Jacky. Sa k pase? Sa w genyen? Jacky m touye yon moun. Kote w ye la? Ou touye. Kisa? Kote w ye la Jacky? Ou touye yon moun? Kouri vin lakay la kote m kounya. Oh, sa w rakonte konsa Rafou? A Jacky fini non. Fè vit m ap tann ou, kouri, kouri. Ok, ban m di w. E, kèt, kèt, Rafou men, sa k pase w? Yo Jacky deplase vini non. Kote w ye la? Lakay la. Bonjou. Kòman bonjou a? Sa w te vle m di? Sa vle di se mwen ki pou aprann ou tou lè w vin la fò w salye m kòrèkteman? Jackie, jiska mentnan, sa w ap di mwen la m pa konprann li. M poko janm konn ke si se ou k lage Elbe mwen non. M poko janm ka al wè Elbe non paske m wont. Paske m pa vle ale epi pou se pa ou k lage m. Ou vin la avèk yon Elbe, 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 tandike m vin la. Sa vle di, ou pa gen respè pou sa k pase an. So, mwen menm ki, sa vle di, m flou, mete m alèz. W ap vin la, w ap salye m kòrèkteman. Ou pa gentan konn ki enterè m te gen? Ki enterè? Sa vle di, kouche w kouche m nan se pou lage Elbe, se sa? Sa vle di, se sa k fè w vini avèk tout bagay, tout Elbe, Elbe, Elbe? Mwen k te kouche w. Ah bon, mwen k te kouche tèt mwen? Ou serye? Ok, mwen k te kouche w, Jackie. Sa vle di ou vle fè m konprann se jis pou Elbe tout bagay sa yo pase? Pandansetan ou konnen ke m te renmen w. Èske se pou ta ke ou k fè Elbe libere? Paske se sa m bezwen konnen. Sa vle di tout sa nou t ap pale la yo pa t janm serye? Se pa de sa m ap pale. Mwen jis konnen. Paske sa ban m pwoblèm. M poko janm ka al wè Elbe non, konn sa? Si w pa t konn yon bagay, ban m fè w konn yon bagay. Ou wè, depi yon moun kouche m li dwe m. Ekspresyon sa medam yo itilize l, mwen menm menm m itilize l mwen menm. Depi yon fi kouche m li dwe m. Se bay pa w Lè m ap pale de dwe an, ou dwe m respè. Ou dwe m tout sa kòmsi yon gason bezwen. Ou konn sa m di w? Ou konn sa m renmen, ou konn sa w ap di? Ou fè kòmsi ou te panse gen yon relasyon ant mwen menm ansanm avè w. Ah bon, pa t gen relasyon? Èske m pa di w poukisa deja? Fuck. M pa ka tande lè w ap di sa. M fenk sot di w konsa depi yon fi kouche m li dwe m. Ou genlè pa konprann ekspresyon sa. M poko janm ka wè Elbe, mwen wont. M pa gen pwoblèm, m ap vin sou sa w di an. Men, respè pa m nan fòk ou ban mwen l avan. Hey Rafo! Hey, eksplike m non, sa k pase? Pa gen tan pou w mande m sa k pase non, kisa m ap fè ansanm avè l? Li mouri, nan tèt m ba li wi. Rafo, kòman w fè tout? Kiyès li ye Rafo? Fin mete l deyò, aprè sa Zara Menès fin al mete l pran la. Zara e Menès pa t ri. Èske se kontak pou yo k fè Elbe libere pou mwen silvouplè? Men Elbe sa konte anpil pou ou. Anpil. Ah bon. Quand il s'agit, wi, kesyon de Elbe, m verifye tout bagay isi. Se kontak mwen ki lage l. Serye? E poukisa w etone? Kòmsi yon bagay ou pa t konnen. Pandan m te di w ke m ta pral jere l. Non, paske m te konnen moun nan gen moun pa l tou. Ya, se kontak mwen ki. Donk, sa vle di se ou menm ki fè l libere, pa vre? Nan ki lang pou m di w li ankò? Mèsi. Epi, ou wè, yon senp mèsi konsa. Bon cheri, kisa w te vle m di w? Men kaka! Ok, ok, Rafo, nou pa ka nan tèt cho. Men sa n ap fè. M ap desann ansanm avè l, m ap sere l anba mach la. Kòman w ap sere l anba mach la? M pral sòti avè l devan tout moun. Ou genlè pa wè ki lè l ye la. M ap sòti ansanm avè l, m ap mete l anba mach la. Epi aswè a lè l fè nwa, nou pral jete l yon kote. Kote nou pral jete l? Ah, n ap al lage l nan dlo, bò lanmè oubyen bò dlo kèlkonk. Jiska w wè jou lanmè sa mezanmi. Ah, m pa konnen, Rafo. Ebyen, ou pa panse a tout bagay sa, w pa konnen fè sa pou mwen? E pa espre m fè non menn. E pa espre w fè kisa? Ann retire bagay la atè a non. Bagay la. Talè, ey, pa deplase non, banm gade si pa gen moun kòmsi ki nan koulwa pou m ka pase ansanm avè l. Rafou! Epi sa n fè? Vin ede m. Sa vle di Elbe lage kounya e mwen menm sa w ap fè avè m? Sa m pral fè avè w? Se te ban m m a ba w cheri. Ou kouche avè m epi ou libere Elbe mwen, donan donan. Kounya, se konsa nou pran kè moun kòmsi jwe avè l, se konsa nou fè bagay kounya? Se ou ki rive lwen a bagay la konsa wi. Mwen m te gentan di w poukisa. Sa fin fèt, m panse tout bagay fini, apati jodi a nou pap pale ankò. Ah bon? M pral rejwenn mari m. Mwen menm ki fasil konsa? Bon, m pa konn si w fasil, si w difisil. Anvan konvèsasyon sa, te kòmanse la, m te di w ke li pa fasil. M pa konn si fasil, si difisil, se pa sa k enterese m. Mwen, sa pou m te fè, m ap fè l, e sa pou te fè, m ap fè l. Ou konn sa k pase? W ap fè Elbe vin lakay ou an, epi pou tout bagay fini. Lakay la, pou kiyès li ye? M fon kote ansanm avè w, tout bagay fin regle kounye a w ap di m fè Elbe vin lakay mwen. Elbe ap toujou vin lakay mwen, mari m. Trè chè, lè chè di, w ap fè Elbe vin lakay la, lakay ou alò, epi pou m fè sa m ap fè a. E sèt fwa si Elbe pa pral nan prizon. M p ap manyen tèt li non. Pa fin poze w tande men. Ou fin fè mò a kounye a la ou pou pi bèl ke nou. M fin fè mò a e touye l te vin touye m la wi. Sa w te gen avè l? Kyèt, ouvè pòt la. Ouvè pòt la. Kyèt, mèsi. Sa. Ou ki ta panse l leje la? Sa k ap genyen? Ok, Josiane, toi, w ap jis fè sa w gen pou fè a, ok? Jis fè Elbe vin lakay ou epi mwen vin. Kòmandan Jackie, se granmoun ki la wi. Nou tout, nou te fin planifye tout bagay. Si m kouche ansanm avè w, w ap libere Elbe. M fin kouche ansanm avè w, w libere Elbe, epi tout bagay fini. Finalman. M swete w konprann. Ban m di w, jis avan w deplase. M pa gen anpil tan paske fò m al wè mari m, ok? Ou bezwen konnen kòman m fè tiye sa? Wi m bezwen konnen. Sa e zanmi m li te ye. Nou te gen yon ti diskisyon bagay pa bagay kòmsi yon bagay. Li di konsa m kraze relasyon. Li vini, li vini pou l touye m lakay li. Li vini pou l touye m. Poko, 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 poko. Li di w kraze relasyon l. E pa mande w mande m kòman sa fè. Wi, men, ok, ban m yon eksplikasyon ki valab. Li di ou kraze relasyon l e ou pa wè lòt bagay pou fè, se tiye l, pa vre? Djaby, m poko fin pale non. Ou pi cho a. Mwen menm mwen di konsa, li di mwen kraze relasyon l. Li vini, li vin lakay la, li vin menase m, li vin a zam, li vin mete l, li mete l nan tèt mwen. Nan goumen, nan goumen, kounye a la m dezame l. Lè m fin dezame l. Ou dezame l? Èske mond sa m sot viv la, èske li reyèl? Anfèt, nan tèt mwen toujou kòmsi se rèv m ap viv. Yo, just men. Sa di sa? Yo, m di kòmsi m santi kòmsi m nan yon dou myèl, kòmsi m ap benyen, kòmsi Carlos, non. Non, baby, ban m di w, m pa konn bay manti. M pa konn bay manti, paske manman m te di m konsa depi m bay manti m konn. So, m oblije fè w santi ke m non, so, just. Alo? Alo, la madam, se madan Elvé? Wi, se madan Elvé, wi. Ah, m gon bòn nouvèl pou w la, wi. Vrèman? Wi, yo lage chèf la, wi. Ou se premye moun pou l ta wè la. Kay, m panse m te enpòtan pou ou wi. Kisa w di sa cheri? Apre tout kalamite sa yo ke m fin pase an, pou m libere, pou m fè pase apèl pou fè w konn sa pou te ka prezan, ou pa met pye w. Oh ti cheri, jan w ap di sa, ou mèt vin la e diskisyon vin fè avè m. Ou konn poukisa m pa t vini? Èske w konn poukisa m pa t vini? Gaëlle, m pa t bezwen konn nan moman kisa w t ap fè. Paske kote m te ye an, e pa 2 ni 3 jou m te fè. Elbe, ou la pou w pa sa k fè w libere menm ou vin la moute w ap moute sou mwen. Paske prezans ou te enpòtan pou mwen, Gaëlle. Ou se premye moun m te sipoze wè. Tande, èske w pa libere? Kiyès m libere, Gaëlle? Se pa sa k te enpòtan? Ok. E sa k te enpòtan, pa vre? Sakrifis m fè pou m mete w deyò la kounye a la w vin la e pa anpil w ap vin pale paske m pa t prezan lè w te libere a. Sakrifis ou fè pou m te ka la. Wi, Elbe. Lè m rankontre w, Rafou, m rankontre w tankou yon ti sen, men. Talè, mwen, w ap pale avè m la chak pou w di Rafou Ezaou. Sa enkane nan lespri m, s on krim li ye, men. Non, e pa sa. S on krim li ye. Ta Zara. Si m ta Zara, kòman m ta Zara? Kòman w fè w ap site non Zara? Ou pa konn Zara se mennaj Patrick li ye? Kòman m ta pral fè ansanm avè l? Ou te ka avè l sou Patrick. Rafou, w ap ban m yon eksplikasyon, ou p ap pran yon lòt konvèsasyon. Eksplikasyon m bezwen w ap ban mwen l. Se pa espre m fè m touye l. Se pa espre w fè w touye l? Non, menm ki tonbe sou plas pou l. E pa yon bagay m te bezwen fè avè w. Epi tou mouri l byen mouri. Rafou, ban m di w. Ekspresyon vizaj mwen moutre m ke w ap ban m manti. Psikolojikman palan, ou pran m pou yon enbesil. Ou pran m pou yon enbesil. Paske ou kraze relasyon l, li vin lakay ou, epi ou tire l. Rafou, silvouplè, di m kisa k kache dèyè krim sa w fè a. Sispann ranje dwèt ou nan figi m. Di m kisa k kache dèyè l. Wi, e fanm Zara m te ye. Bon kòman w fè deyò la jodi a? De kisa w vle pale Gaëlle? Kisa ki mesye fè? Liberasyon Elbe. Ou fè sakrifis pou liberasyon m? Wi. Gaëlle, talè, kòman eksplike sa w di m nan? Ou fè sakrifis pou m te ka libere. Ok, ou menm ki met tèt ou deyò? Èske se ou ki met tèt ou deyò? Oh. Gaëlle, m pa vle w vin pran okenn pretèks la. Sa k pi enpòtan pou mwen an m vin sou li la. Se prezans ou ki te enpòtan pou mwen. Paske m te gen bezwen l nan moman ke m te apèn deyò. Kòmsi w fè kòmsi sakrifis mwen yo pa vo anyen non Elbe. Sa ka rive m fè demach la m pa t ka vini, m pa t ka vini. Ou fè demach? Pou libere epi m pa t ka vini. Wi m te fanm sa, men sa w li bezwen konn m di li. Ou alèz kounya? Aah ok ou ta Zara. Zara se mennaj Patrick. Ou konnen m rekonèt Zara. Ou pa di m sa. Pa vre? Plis ke w t ansanm avèk yon moun, swadizan ou pa ansanm avè l ankò, li merite lanmò pou sa? Ou genlè tande. Nan kisa w ap mete m la menm? Bon m di w yon ti bagay. Ou genlè tande sa m di w la ou pa fin bout fè w konprann li. Mwen di w konsa Seza vin menase m lakay mwen kounye a w di m tiye l pou sa, e li k te vin chache m lakay mwen, e lakay mwen li te vin anmerde m wi. Ou genlè pa konprann kisa sa vle di retire vi yon moun sou tè sa. Èske w te kreye yon moun? Ou menm ou genlè pa konn sa sa vle di tou non lè yon moun antre lakay ou, li vini li vin pwente zam nan tèt ou. Genlè se yon desen m fè pou ou pou w konprann sa m di w la. Ou pap di m bagay. Kounya m te konnen l te renmen a Patrick, m pa t konnen l te gen gason, li te renmen a gason, e a fanm m konnen l te renmen. Ok, kounya la ou pran plezi w tiye moun. Konbyen moun ou konnen m tiye deja m pran plezi m tiye moun? Ou fèk kare tiye moun wi Rafou. Depi moun nan merde lavi m ap tiye. Ey, pòt sa depi w ouvri l wap penetre nan tout chanm wi. Enben depi wè sa ou konn penetre nan tout chanm ou menm. M pa di l se paske m konnen, m konnen reyalite yo. Depi w di l se paske w konn fè l, paske w konnen l, si w pa t fè l ou pa t ap konnen l non. Ou wè m sanble sa? Ou ka sanble sa epi sa wi. Kòman w fè konnen? Kòman w fè konnen depi w ouvè pòt la w ap tou. Paske m konnen moun k ap fè krim pa janm fè plis ke krim. Tèt ki pote chapo e chapo l mete chak jou. An men djab ou konn fè krim la? Konbyen fwa yo di w m tiye w moun? M ta poko konnen. Ki pwoblèm ki gen si m pa t la? Epa w libere Elbe? M ap di w bagay ki trè fò la. Ou wè zam ou t wè nan men m nan? E pa lajan nan pòch mwen t achte l. Ni e pa nèg wè m ap fonksyone nan baz lan, nan afè brigad lan t te ban mwen l. Tande sa m di w lan? Epi tout lè w te ou fè tout tan sa nan prizon, pa t gen youn ki te moute m ta pral fè anyen pou ou non. Se bòs mwen t libere m Gaël ok. Menm moun ou konnen t te ban m zam nan. E pa bòs ki libere w cheri, ou pa konn kiyès ki libere w. Ou konn kiyès ki libere w, ou pa konn kiyès ki libere w. Gaël, Gaël, Gaël. Mesye kòmandan te vin arete w la, m te oblije kouche avèk li, m te li. Hey, Gaël!